Poko, èske sa poko janm rive w kote ke w deside bouyi yon ze pou ze a sòti byen pwòp san ke l pa kraze nan men w? Ebyen mwen menm sa se pwoblèm mwen sa. Depi m bouyi ze sitou ze ki genyen chèl blan sa yo ladan yo, ebyen depi l fin bouyi ou mèt konnen a 98 pousan chans lè m ap kale l l ap kraze nan men m. Ebyen m wè gen yon fason yo montre lè w fin bouyi ze a, kote ke w ka pran ze sa pandan ke l tou cho a, ou mete li nan yon veso ki fèmen ki gen kouvèti, epi ou mete dlo ladann ki yon ti jan frèt kòmsi a tanperati kay, ok, dlo ki anndan kay ki pa bezwen nan frijidè, ou mete l nan veso sa epi ou pran ze an, men w ap fè yo youn pa youn pou yo pa kraze. Ok, jan w wè m ap fè l lan. M met dlo nan veso an, m mete yon grenn ze epi m kouvri l, epi apre sa, sa m pral fè? M pral souke l, m souke l, m souke l, m souke l. Men kè m twò cho, m pa ka ba l kantite souke a. M la m ap pede verifye pou m wè èske chèl la sòti ladan l. So, jan ke nou wè a, se konsa m ap sekwe l, sekwe l, sekwe l, sekwe l. Epi apre sa, m pral retire dlo ki ladann nan pou m retire ze an. Epi pou m wè kòman ze a pral sòti pou po a kapab sòti ladann trè fasil. Paske mwen menm se pi gwo pwoblèm mwen lè w tande m ap bouyi ze. Fò ze a kraze nan men m. Kèlkeswa jan m pral manje ze sa, fò l kraze. Ok? So la, nou gade nou wè, m ap dekale l pou m retire po a sou li. Men m ka di, li bon kanmenm, paske souvan fwa lè se mwen k ap annik kale ze a pou kont mwen, li pa janm sòti 100% konsa, ok? La, apre ke m fin souke l nan dlo a, byen souke jan ke nou t ap gade an, wi, li sòti la san kraze. San kraze, guys, ok?